Gaz ki genyen depi kèlke jou nan peyi a, selon yo menm, gen gaz ki disponib men Leta ap fè mwayen pou yo kapab ogmante pri gaz la. Moun yo di fwa sa a, kou sa a pap pase, se sa k fè anpil kawotchou, wòch t ap brile sou wout ayewopò, ba Dèlma, wout pis aviyasyon ak plizyè lòt zòn. Moun sa yo di se yon sinyal klè yo voye bay Leta pou montre yo ke yo pap dakò yo mete yon goud sou gaz la, paske selon yo menm se yon estrateji ke Leta itilize pou l kapab ogmante pri pwodui sa ki transvèsal e ke yn fwa l monte, tout pwodui premye nesesite yo pral ogmante toupatou. Kèk sitwayen. Yon mannyè pou ke yo vin fè nou aksepte lè yo moute. Men nou menm kòm gran timoun, lè yo mete l 3 a 400 dola, se yon fason lè yo vin mete l 100 a 150 dola, pou ke pèp la di, a si nou te ka achte l 3 a 400 dola, enben nou ka aksepte l 100 a 150 dola. Nou vin di nèg, nou vin di nèg yo,